Sa k ap fèt lemond, sa k ap fèt tout bèl moun mwen yo. Jodi a la zanmi m nou antre nan kay la an tout yon pwobabilite tou frèch pou ki se 20 oktòb la. Maten an la zanmi m nou vin a 45 pou 52 42. Manman gade pren de k ap pale. Ebyen se pran desizyon pou fè kòb, pran desizyon pou wonmpe bannka. Depi w pa gen lajan zanmi m, haa, ou deja konn kòman sa ye. Pòv pa gen fanmi. Degaje w pou fè kòb pou ede aktivite w. Degaje w pou fè kòb pou fè yon lòt bagay serye avèk vi w. Paske nou menm pwobabilite nou pote. Pa pè jwe pwobabilite m. Lè w n ap bay 4, 5 lo pa enkyete w. Mete de pye w nan mi lakay ou zanmi m. Pran lapisèl ou, pran kaye w pou al fè koze avèk rèn lotri a. Mwen vin avèk 03 pou 61 31. M vin an ekstra pou ki se 62. Ou menm ki pa ka jwe anpil pwobabilite, pa neglije kontakte m nan nimewo sa, sa se nimewo VIP a, ou ka kontakte m pou vin wonmpe bannka, ou ka kontakte m pou vin fè kòb, ou ka kontakte m pou vin pete plafon, pa gen deba sou sa avèk rèn lotri a. Nimewo VIP a, kontakte m pou patisipe anndan VIP a, kontakte m pou pete plafon zanmi m, kontakte m pou regle aktivite w. Fanatik boul pè ki se pal 44 11 22. Al fè kòb ou zanmi m, al piye bank ou, m pa gen bank 30 50 mil, se pa nan fon m l ap soti. Al fè kòb ou menm ki vle patisipe anndan VIP a, kontakte m nan nimewo sa. N ap kwaze a la pwochèn.